M dezole pandan jounen an, m pa konn ki lè l ye, si l nan nwit oubyen si l lajounen. Bon, m pa konnen, limyè limen la. Men, bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gad videyo a. But, m pase la jodi a, m pa vin di anpil bagay. M pase sou chanèl MG Foumi an. Mwen deja nou konnen m se Landy. Sijè pale m nan jodi a se vin remèsye nou. Vin remèsye tout zanmi, tout fanmi, tout moun alawonnbadè pou grenn abòne ou ban m nan, pou grenn kòmantè ou ban m nan, pou tout bagay nèt. Alò ou kòmante, ou abòne, se menm bagay la. Bon, m remèsye w pou sa. Epi chak grenn moun ki gen yon zanmi, ki gen yon fanmi, alò toujou mande l pou l sipòte chanèl sa, avè l, se konsa n ap vanse. M remèsye w zanmi. Bon, pou m byen di nou, nou pa t konn vrè non an tou, men vrè non an se Watson, Watson Richard, but mwen m fè sinema a sou non Landy. Se konsa tout moun konnen m, tout peyi a konnen m. Se sou non sa nou sipòte m. Bon, avan m ale, fò m di nou, m ap pase non MG Foumi, mèt chanèl la, PDG chanèl la, mèt pwodiksyon an, danfè. Vwala. E mwen retire chapo m byen ba pou m salye tout fanatik MJ Foumi yo san m pa fè distenksyon. E jodi a se yon jou trè espesyal e pou m vin fè ti koze sa ansanm avèk nou. Men jiska avan m ale pi lwen, e mwen menm mwen se Mario Gabriel, connu sous le nom MJ Foumi. E m panse ke sa m pral di nou an, e Landy gentan fè yon gran rale sou li. E alò se yon remèsiman m vini pou m remèsye nou pou sipò nou ban mwen. E nòmalman sipò pa w, sipò pa l, sipò nou tout ki pèmèt nou rive fè 1000 abòne. Alò nou twouve ke se yon moman trè espesyal pou nou, pou nou vin remèsye ou menm, sitou ki gentan abòne avèk chanèl la. Alò nap di w ankouraje lòt zanmi vin abòne avèk nou paske batay la poko fini. Nou gen yon konba men batay la poko fini. Alò nou konte sou sipò pa w toujou, sipò pa l, sipò tout moun pou vin mete men nan pat la ansanm avèk nou pou nou kapab rive genyen batay la. E nou kwè nan ou, MJ Foumi ap travay pou ou tou yon fason pou l satisfè w tou paske nou konnen se youn ede lòt. Alò nou renmen w anpil, one love.